Ok. Bon, e toutalè a, nou sot wè ke frè Zephirin te itilize mo NDI la. E nou remake ke moun k ap filme an te di nou, Taino te di nou ke li te poze kesyon an. Ok. So, kounye a, ki fè ke sa pa t fin twò klè, Ok. ou pral bay moun yo kisa NDI la siyifye, kisa l ye. Ok. Ebyen, bon, NDI la se yon ONG ki an Ayiti. Alò, se li menm ki fonde asosyasyon nan tout seksyon kominal, sitou depatman Sant. Li nan tout depatman yo dabò. NDI se li reprezante pou sosyete sivil andedan seksyon kominal la. Donk, men sa li fè. Li fè fòmasyon pou tout òganizasyon. Li fè fòmasyon pou moun ki kandida oubyen kandida pou kazèk, kandida pou majistra, kandida pou senatè, kandida pou depite. Alò, se sa ke NDI la li menm li fè andedan seksyon kominal nan santrevil yo. Alò, pou nou menm isit la, mwen menm se yon vis prezidan e vis kòdonatè pou seksyon kominal la. Se nou 11 manm ki reprezante sosyete sivil NDI andedan seksyon kominal la. Sa vle di yo rele pati sa CIDJ. CIDJ. ONG sa, ki kote l sòti, òganis sa? Donk, se yon òganizasyon ki soti nan entènasyonal Ozetazini. Alò, fòk mwen di ke li pran syèj li. Li sòti a nivo entènasyonal, men li sòti patikilyèman Ozetazini. Ozetazini. Ok. Alò, li gen syèj li dirèkteman Pòtoprens, epi li, yo menm, yo pa rete santre dirèkteman sèlman Pòtoprens, li siyone tout depatman ki antoure kapital Dayiti an. Men li nasyonal tou. Wi, wi. Lòt bagay ki genyen nan se kesyon sa a, kòman fòmasyon yo fèt, èske nou arive atenn chak lokalite oubyen se senpleman, sa w ta di, se yon kò patikilye ke n ap edike pou tèl rezon? Kòman l fèt reyèlman? Se yon bèl kesyon, paske nou menm, lè n ap fè yon reyinyon fòmasyon, nou rele tout moun, tout moun ki nan tout mòn yo, nan tout seksyon kominal yo, e nan yon kote ki trè laj, afin ke pou tout moun yo tande ki sa k ap di an. E li toujou an favè peyizan yo. E kòman peyizan yo ap viv, nou fè fòmasyon pou yo menm. E kisa yo genyen pou yo kapab viv o pwennvi agrikilti, o pwennvi fizik tou. Nou gen tout bagay sa yo, nou fòme yo, e yo rive, e gen kèk nan yo ki rive ateri. Kèk nan yo ki rive ateri. E, Taino, m pa konnen si, paske nou p ap kapab jije si vwa a pwojte byen, paske se sa k fè si n kapab rete yon ti jan pi prè, paske m pa pral ret lontan sou sa ke deja Tosnel gen jan fin di nou an, men bagay ke m ta renmen w fini, se ke lè ke, kòman nou fè verifikasyon? Sa vle di ke lè w fè yon seminè, pou konnen si moun nan absòbe materyèl la, ki tip de mwayen de verifikasyon ke nou fè? Èske gen yon sondaj ki fèt aprè pou wè ke moun yo reponn kesyon yo, epi moun nan kapab, ou kapab di bon, moun yo te byen konprann sa k te di a? Wi. Donk, fòk mwen di w se klè, paske nou wè moun yo byen konprann. Ou la? Moun yo byen konprann de sa ki nou sot di yo, ki sa nou fè pou yo menm, yo konprann sa trè byen. Paske nou menm, nou se pa yon pati ki fè pati politik. Pati ke yo fè, yo fè yon bagay senp e laj. Si ou menm se yon politisyen ou ye dabò, ou menm se yon kandida, si w te nan NDI, ou tou depoze, ou demisyone w dabò, ou p ap ka patisipe kòm yon manm CIDJ ki andedan seksyon kominal yo. Se sa. Dabò, e senpleman se pou yon senp sivil, ebyen se sa ki ka pèmèt ke ou patisipe kòm yon manm andedan CIDJ an ki reprezante NDI pou seksyon kominal la. Bon, kesyon ke m te poze w lan, se kapasite de verifikasyon. Bon. Sa vle di ke ou fè yon prezantasyon, ou ta renmen ke prezantasyon an, omwen moun yo konprann li, kòman pou verifye ke moun yo te konprann prezantasyon an? Sitou lè w gen anpil moun ki vin nan yon prezantasyon. Alò, ou toujou konnen, a chak pwogram ou fè, moun ou toujou poze kesyon. Ou itilize kote ki bon e kote ki move. Kote vrèman ou konprann sa m vle di w la? Epi pou w konprann moun yo vrèman konprann sa ke w vin fè a, ou poze yo kesyon, èske nou konprann dabò? Epi yo di, wi mwen konprann tèl bagay, men gen sa m pa konprann. Ebyen, lè sa yo pa konprann nan, epi ou fè yon ti chita ansanm avèk yo. Ok, trè byen. E nou konnen ni bagay m ta pral di Tosnel, men m panse ke omwen nou klarifye mo NDI lan. Ok, wi, se sa, se sa. E ki te itilize, li bay moun yo yon klarifikasyon. Wi. E an menm tan tou, li pèmèt ke nou te antre nan yon lòt bagay. Ebyen, sa te fè mye, wi, paske lè w te vin poze m sou afè NDI la, paske se li menm, li menm an kalite konseye, li t ap pale sou afè estokay, kòman estokay pou moun yo, alò li te rantre NDI la ladan l, sa se te fè mye. Trè byen. Antouka, mèsi anpil ankò. Nou nan Pandyasou e nou ta renmen tout moun konnen, anfèt, sa se yon zòn ankò kote ke gen anpil aktivite k ap fèt nan zòn nan. E se yon gran plezi pou n pase tan avèk òganizasyon. Bon, ou konnen nou menm nou se yon manm nan òganizasyon. Alò, fòk mwen di tou, avan, jis avan w ale, alò, menm lè ou koute yon manm andedan òganizasyon an, men fòk mwen di ke ou wè òganizasyon Rezistans gen de pèsòn k ap panse. Wi, wi. Gen moun k ap travay, gen moun k ap reflechi. Kanmenm, e nou pral kontinye ap agrandi posiblite sa yo. Egzakteman. Se youn nan travay ke m panse ki ekstrèmman enpòtan. N ap di mèsi ankò. E n ap kapab jwenn sa sou Facebook. Si nou apresye li, klik like, peze like la anba a. E an menm tan tou, si nou panse n ta dwe gen plis videyo konsa, kite nou konnen pou n kapab travay sou kesyon sa yo. N ap di mèsi anpil. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi anpil.